Bonswa, bonswa, yon gwo bonswa pou tout moun, pou tout zanmi ki te pataje videyo an, ki te gade videyo an jiska la fen. Mwen di nou mèsi, mèsi ankò. Mwen swete ke nou pataje videyo sa, paske se li k ap pote swit pou nou, kisa Blenda te genyen ojis, kòman li te fè tonbe ansent pou fim pòno, e kisa jinekològ lan te ye pou li. Mwen swete ke nou genyen pasyans avè m, ke nou koute videyo an e nou pataje l, epi pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou ka konnen tout ti koze sekrè sa yo ki te kache, ki pral devwale pandan Blenda te ansent pou fim pòno an, kisa k te dèyè tout bagay sa yo, e kisa jinekològ lan te ye pou Blenda. M espere nou kite kòmantè kisa nou te wè de yon fi ki ansent pou fim pòno, kisa nou panse de yon fi ki ap viv pou kont li depi 4 an, ki ansent nan jis gade fim pòno, kisa nou panse? Kite opinyon nou, pataje videyo an, epi n ap jwenn swit la talè konsa. Bye!